Mwen rele Elva Vicsin. Mwen kite Ayiti, mwen vin Brezil. Mwen gen 1 an Brezil. Gras a Bondye, so, m pa tèlman ba tèt mwen pwoblèm, m kontante ak sa m genyen, m viv ak sa m genyen. Se pa viv kòmsi ou panse ou pral viv yon kote gen gwo bilding, ki gen nenpòt 260 etaj, ou konprann? M pa nan zòn ki gen pil bagay sa yo. Sa vle di yo tou pre m nan la m ap gade yo. Men kote m ye a, se yon kote ki trankil, ki vrèman pèzib, sa vle di m fonksyone byen, ou konprann? M pa gen kè sote, paske ou konnen, nèg toujou ap panse goudougoudou, a chak fwa m wè m nan yon gwo kay konsa, tèt mwen cho. Non, ou konnen, bon, ou konnen se yon kote, sa vle di se lakay mwen m prale la, ou konprann? Sa vle di aktyèlman la se travay m ap travay la, ou konprann? Bagay sa yo se bagay yo fè menm pou monte materyèl, pou monte lakay la, ou konprann? Etan, sa vle di, bò isi a la, se lòt bò a la mwen rete, ou konprann? Sa vle di m pral antre lakay mwen la, ou konprann? Sa se moun ki rete tou pre bò lakay mwen, vwazinaj mwen, ou wè nan m di w la? Sa vle di, nou kapab antre. Boa noite. Tudo bem? Ah, sim. Ah. Sa se lakay mwen. Sa se banyo. Sa se chanm. Sa se chanm. Nou kapab antre. Nou kapab antre. Degaje, degaje. Sa se, sa pa gen limyè. Bon, manje nou, bon, se yon bagay ki vrèman terib. Se menm bagay yo m ap pale w la menm wi frè m. Se menm bagay sa m ap pale w la. Mwen te di w ke lè w soti ou kite peyi w vin nan yon lòt peyi, m vin o Brezil, m pa t abitye fè sa lakay mwen. Men kounye a la m gen obligasyon. M gen obligasyon pou m fè manje nan kay la, fò m manje. Lè m sot nan travay la, manje yo ban m nan, m pa renmen fò m manje yo. Manje yo pa tèlman gou. Manje yo pa tèlman gou. M oblije lè m vin lakay mwen, m reziye m jan l ye ye, jan l ye, jan l ye ye, jan moun yo konn di a, jan l pase l pase, ou konn sa m di w la, fò m fè manje pou m manje. La se baz mwen, lè m bezwen bon ti byè man, se la m vini pou m pran ti bagay pou m bwè, ou konprann? Sa vle di, se nan baz mwen ye la, ou mèt trankil. Boa noite. Tudo bem? W ap pran bagay, m ap kòmande yon ti bagay la wi. Frè mwen, gen Ayisyen ki rive Brezil, menm kote yo rive a, apre yon semèn, li retounen Ayiti. Paske sitiyasyon pa bon pou li. Lè m t ap pale avè zanmi pa m nan nan telefòn, li di m, monchè vini, Brezil bon. Mèt la, m fini lekòl, m vini la. Men an nou serye. Li di m Brezil bon. M ap kay travay, m ap gen lajan pou m peye inivèsite, pou m antre nan inivèsite. Enben frè m, se lè m vini, kòb m ap fè a, menm kòb on mwa li p ap ka peye nan inivèsite a. E pou moun sa, t ap travay Ayiti, li kite travay li, li vini Brezil, se nan refij moun sa antre, ha, ògèy ka tiye moun sa.